Se paske gen lòt ki pataje, ki fè ke mwen menm jodi a gen bagay ke mwen menm m konnen. Si pa t gen moun ke m te konn ap wè sou YouTube, ke m te konn al gade yon seri de YouTuber, fotograf, whatever, ki te konn ap fè yon seri de bagay, petèt jodi a m te ka pa konnen tout sa m konnen yo. Anpil moun konn sa, mwen menm se yon otodidak. Tout sa m aprann nan fotografi, tout sa m aprann nan videografi, se mwen menm ki chita, se mwen menm k al chèche, se mwen menm ki al dèyè konnen yo, se mwen k anmède kò m ki fè ke m al konnen yo. Tout sa pou m fè n konprann ke lè m te fèk ap kòmanse, mwen pa t janm vrèman jwenn yon moun ki te ka di m konsa ke Anthony, al nan direksyon sa, oubyen Anthony, fè sesi, Anthony, fè sela. Okontrè, m te menm jwenn moun ki te, m pa pral di blaze m non, men ki te yon jan, kèt, m pa pral bay misye spotlight, kèt, jan m wè misye ka kòmanse la, misye ka bon, m pa pral fè misye vin pi bon pase m. Se sa mantalite a te ye. Men gras a Dye, m ap di nou mèsi tout moun ki te fè m sa yo, paske si nou pa t fè m sa, m pa t ap dèyè souke kò m plis pou m te ka vin aprann plis. Lè m ap kòmanse nan domèn nan, m te vrèman tout tan ap chèche moun oubyen, kòm m ta di n sa, tutoriel alò, kote ke m te ka jwenn de bagay an kreyòl, bagay ke m pa t fouti ka jwenn, m chèche agoch, m chèche adwat, majorite sa m jwenn yo se te toujou an fransè oubyen an anglè, byen antandi m plis jwenn yo an anglè ke an fransè. Epi toutakou, ide a monte nan tèt mwen, se te an 2018, mwen di ke yo, Anthony, gen bagay ou kòmanse konnen, gen bagay ou kòmanse aprann, gen bagay ke ou menm ou pa jwenn ke w ap montre moun ou ke w ka montre moun. Poukisa w pa fè videyo kote ke w ap pale de fotografi avèk videyografi? Efektivman, m annik di sa, epi sa w tande a aktyèlman la m ka di ke m gen 3 zan. 3 zan, li pa yon 3 zan konstan, li pa yon 3 zan ki tight, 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 men antou m gen 3 zan. M kòmanse pataje sa m konnen, se paske mwen menm pèsonèlman m toujou di sa, m pa t jwenn moun montre m. M pa t jwenn anyen ki te ka fè m, m pa t jwenn okenn platfòm, okenn wout ki te ka montre m foto avèk videyo. So, m panse ke lefèt dèske m pataje sa m konnen yo, kounye a li pral pèmèt lòt moun k ap vin dèyè m yo jwenn on kote, jwenn on videyo, jwenn de twa astis pou yo ka vin pèfòman nan domèn ke yo ye a, swa nan foto, swa nan videyo. M toujou di sa, pataje tou, aprann mwen de lòt moun, paske lè m pataje yon konesans avèk yon lòt moun, yon lòt moun ban m yon lòt konesans, ok? E m pa wè sa k ap janm anpeche m pataje sa m genyen. Paske se pataje m pataje ki fè ke m ka kreye yon kominote, se pataje m pataje ki fè ke m ka vin konn yon seri de lòt moun, e se pataje tou m pataje ki fè ke prèske chak jou m jwenn yon seri de lòt moun k ap di m, Anthony, m ta renmen konn fè tèl bagay. Anthony, m ta renmen aprann fè tèl bagay. Anthony, m ta renmen konnen kòman w mete limyè w. E nou mèt kwè sa m di n nan, m pataje bagay sa yo ak lòt moun chak jou. Yeah, m konnen gen moun ki p ap janm pataje. Nou pa pral fè deba sou yo, nou pa pral fè polemik sou yo. Sa se afè pa yo. Men ou menm ki la, ki nan videyo sa k ap gade m la jodi a, m ap fè w konprann yon bagay. Pe enpòt sa w konnen, pa fè chich ansanm avè l. Pataje l. Paske pou w te konnen l, se yon lòt moun ki te konnen l ki fè ke ou menm ou ka vin aprann li jodi a. Pataje konesans, pataje sa w konnen an, pataje plezi ke w jwenn nan fè sa w ap fè a, pataje lanmou ke w genyen an, pataje pasyon ke w genyen an. Men sitou, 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 pataje konesans pou lòt k ap vin dèyè yo, paske m panse ke y ap bezwen sa. So, ti videyo jodi a t on ti jan diferan. Bon, m pa pral di l t on ti jan diferan non, li te diferan totalman, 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 totalman. E n ale, n ap wè nan lòt videyo, lòt semèn.